Bondye beni tout fanatik fidèl mwen yo kap gadem se sè Esther aktris paw Esther ki jwe wòl manman Ricardo nan bèlmè kriminèl jodia se yon gran jou pou mwen fè ti pale ansanm avèk nou nan ti plezi tounaj sa mezanmi pwal gen zen pwoblèm pi rèd humm sam wè m paka pale mezanmi Marc ki pwal marye ansanm avèk Kimi kiyès nou panse li bay pwòp marenn maryaj li se yon ex li manman pitit li gen pwoblèm mezanmi gen pwoblèm humm. Pa gen lanmò, pa gen maladi men ka grav eeyy Pwoblèm Kimi se zanmi matlòt li, li pa janm konnen si se manman pitit Mak e Mak se madanm e Mak se mari li. Mezanmi kite yon kòmantè pou dim kòman zen sa pwal separe. Zen an pwès. Lè nap gade la nou wè pwal gen bagay. Men nou gen zonbi an la ki se Fabiola mezanmi. Zonbi an soti poul bat mwen. Zonbi an soti poul pran plas mwen an poul fèm tounen zonbi mezanmi. Pwoblèm pi rèd. Men nou gen ti sè legliz sa la mezanmi a kiyès lal chwazi renmen avèk pwòp pitit mwen ki se Ricardo e mwen menm mwen pa dakò paske mwen mete Ricardo la pou jere zonbi yo nan raje a pou mwen. Mwen pa vle Ricardo bi avèk moun legliz paske moun legliz pa zanmim nan feyton an. Mezanmi si nou te nan plas mwen kisa nou tap fè? Èske nou tap kite Ricardo renmen avèk ti sè legliz la ki se pitit mwen ki se ki jwe wòl dyab nan feyton an ki jwe wòl malfektè nan feyton an? Si nou te nan plas papa ti sè legliz la ak manman ti sè legliz la e si nou te nan plas ti sè legliz la tou èske nou tap kite ti sè legliz la renmen avèk pwòp pitit mwen, mwen menm ki se yon malfektè pou l al renmen avèk pwòp pitit mwen e pitit mwen ap okipe zonbi? Kite yon kòmantè pou nou dim kisa nou wè hey! Pwal gen bagay. Mak poze w tande Mak. Ou pa ka gen pwòp humm manman pitit ou. Se li k pwal marenn maryaj ou. Mezanmi. Kisa bagay sa di? Kote bagay sa pwale? Eske maryaj sa ap fèt vre? E ankò, pwoblèm. Marenn nan di se sou fyèl li pou maryaj la pase pou l fèt. Ou konn sa k pi bèl nan istwa a? Marenn nan ap fè koze. Li toujou renmen mari l ki se Mak e Mak pral marye avèk pwòp zanmi marenn nan. Li toujou renmen mari l. Di m non mezanmi, kisa nou wè nan sa? Kisa sa vle di? E ou menm, si w te nan plas Mak, kisa w t ap fè? Ou menm ki te nan plas Estè, kisa w t ap fè? Èske w t ap kite pitit ou a renmen ak ti sè legliz la, paske w pa demere a moun legliz? E ou menm, si w te nan plas Ricardo ki se pitit Estè, kisa w t ap fè antanke w renmen ti sè legliz la, manman w ki pa demere avèk moun legliz? Yo, li pa vle w renmen ansanm avèk ti sè legliz la. Kisa w t ap fè? Hum. E ou menm manman Estè ki jwe wòl malfektè. E ou menm manman Ricardo ki se Esther ki jwe wòl malfektè. W ap kondi 2 zonbi, zonbi yo prèske bat ou. Zonbi yo prèske kale w. Zonbi yo prèske mete w nan kòd, yo menm pou yo pran plas ou a. Kisa w t ap fè a zonbi sa yo? L ap jwenn konsekans lan. Di m non mezanmi, kite yon kòmantè. Kite yon kòmantè. E ou menm, si w te nan plas Kiterès, Mak te vin esplike w bagay sa yo, ki konsèy Ou menm ki te kiterès, ki konsèy ou ta pral bay Mak oubyen kisa w t ap fè? Mezanmi bagay yo myèl, bagay yo di, pwoblèm pi rèd. Nou gen pwoblèm. Bèlmè kriminèl li ye, nou gen pwoblèm. Humm. Antouka, m ap gade kòman sa ap devni. Paske Ricardo se pitit Esther, li di li menm, li pral kite zonbi yo, li p ap travay nan jaden an ankò, li pral konvèti kounya, se ti frè legliz li pral ye. Si w te nan plas Esther ou tande yon bagay konsa, kisa w t ap fè pou Ricardo pou l pa renmen a ti sè legliz la? Si w te nan plas Ricardo, kisa w t ap fè? Hein? Ou menm ki renmen yon ti sè legliz, pou manman w se yon malfektè l ye, li pa vle pou mennen moun legliz lakay li, li vle se avèk yon pitit bòkò pou w renmen. Si w te nan plas Ricardo, kisa w t ap fè menm? Esplike m, mwen ta renmen konnen kisa w t ap fè. Mezanmi, pwoblèm. Di m kisa w t ap fè. Hum! Bagay yo di wi mezanmi. Pou manman w se yon manbo oubyen se yon malfektèz. Epi, ou menm ou yon ti sè legliz ou pa wè kiyès pou w renmen, se pitit yon pastè w al renmen. Pwoblèm pi rèd. Hein? Nan ka sa a, kisa w t ap fè? Ou wè se pwòp pitit yon pastè w renmen, epi kisa manman w ye, se manbo l ye, oubyen se yon wòl manbo li jwe, oubyen se yon wòl malfektè li jwe. Mezanmi, di yon bagay nan dosye a. Kisa w t ap fè? Antouka, nou la, n ap swiv! Ou menm ki poko gade feyton sa, pase sou chanèl la. Menm minyati w wè m mete a bèlmè kriminèl, ou mèt ekri l konsa. W ap jwenn feyton an, se yon bèl seri, ou p ap regrèt. W ap jwenn ti plezi ladan l ki pou ankouraje w pou pa ret dekouraje, pou pa strese. Paske gen anpil moun la, nan moman n ap viv la, pwoblèm yo di pou nou. Ou menm ki Ayiti k ap gade feyton an. Ou an tristès, paske peyi w pa twò bon. Ou menm ki isit Sendomeng ki se Ayisyen, Ayisyèn k ap gade feyton an. Ou gon tristès, ou pa ka travay, pwoblèm imigrasyon, ou pa gen papye. Olye w ret lakay ou, ou strese, w ap panse, w ap distrè w avèk ti feyton an. Kite yon grenn kòmantè pou mwen silvouplè. Kite yon grenn abòne pou mwen silvouplè. W a di m sa w panse. Se yon trè bèl feyton. Se yon trè bèl seri. Ankouraje yon lòt zanmi w pou gade l. Ankouraje yon fanmi w pou gade l. Lè sa, ou p ap strese ankò. W ap gon ti souri sou lèv ou. Malgre bagay yo pa bon pou ou se vre, w ap gon ti souri sou lèv ou. Se sa m ta renmen. M ta renmen pou tout Ayisyen, Ayisyèn parèy mwen yo, pou nou gen souri sou lèv nou. Si nou pa pataje l, nou pa kite ti kòmantè a pou mwen, kòman n ap fè pou nou jwenn rès la? Kòman n ap fè pou nou jwenn epizòd la? Se pwofite pataje l.